Ok, tout moun, bagay la cho. E koze Biden nan pou imanitè, pawòl pou Ayisyen yo, li lage, li sou sit la, li aktiv, aplikasyon ouvè. Mwen sot fè yon tès aplikasyon la. Mwen gentan pran tout enfòmasyon w ap bezwen pou aplike pou moun fanmi w Ayiti. So, imigrasyon mande pou bay lèt bank, lèt travay, pou voye income tax ou avèk W2, pou voye estati imigrasyon ou isi, pou voye prèv kòb ou genyen, byen ou genyen. Epi sa se si nou bezwen èd, m ap ouvè demen si Dye vle, m ap ouvè dimanch, m ap ouvè 7 days a week pou nou ka ede kominote a plen pou fanmi nou Ayiti. Si nou bezwen èd, please voye mesaj sou WhatsApp 954 510 9055. Si nou pa jwenn repons rapid, m ap reponn nou, menm si se 1 è, 2 è di maten, m ap reponn nou. Just ban mwen ti chans, bagay la cho, bagay la busy, telefòn nan pa vle kòmanse, pa vle rete an silans. So, mwen la pou m ede moun, gentan fin fè tès aplikasyon an online. So, ann ale, ann derape, rele m 954 510 9055, voye mesaj sou WhatsApp pito. Bye.